Hello mes amours, so kounya m fin prepare tout bagay. Mwen gentan bat ze a, m gentan met on ti bè, on ti magi, m prije on ti sitwon, m met on ti epis pou l ka gou. Sa se òldòg mwen gentan rache, ok, nou te gentan wè sa yo deja, sa se zonyon, sa se piman dous, ok. Bonjour, bonswa tout moun k ap gade videyo sa la, sa depan de lè w ap gade videyo sa la. So, sa se on ti ze ke m pral fri la. Sa se bagay ke m pral rache, m pral rache pou m mete nan ze an. Ok, nou ka wè kisa m pral rache pou m mete fri nan ze an. Sa se dlo m pral. Ok timoun, nou sipoze toujou vire òldòg la pou li ka pran bon ti koulè epi pou l pa boule tou, ok. Nou sipoze byen vire l. Kounye a, nou pral vide sa yo ti. Kounye a la timoun nou gentan vide zonyon a piman dous la. Epi n ap vire yo. M pral gade si m jwenn yon ti pat tomat pou m mete. Mwen renmen mete ti pat tomat pou ti pat tomat la ba l yon ti koulè. Se pa anpil, yon ti kal pat tomat. Kounye a la timoun nou gentan vide zonyon a piman dous la. Epi n ap vire yo. M pral gade si m jwenn yon ti pat tomat pou m mete. Mwen renmen mete ti pat tomat pou ti pat tomat la ba l yon ti koulè. Se pa anpil, yon ti kal pat tomat. Ou sipoze desann volim nan pou yo ka kwit ansanm, ok, pou òldòg lan ka kwit ansanm avèk piman, avèk zonyon an. Epi apre sa pou nou ka mete ze an. Nou ka vide ze an. Ok. Ze sa timoun byen gou, ok. Ze a byen gou. Ou fè l ba mennaj ou, ba mari w. L ap vrèman renmen l timoun, ok. L ap vrèman renmen ze a. La timoun nou k ap gade, tout bagay fini. Sa se ze a. Si w vle w ka bouyi bannann, ok. Ou ka bouyi bannann ou manje avè l. Si se pou mari w w ap fè l, ou ka bouyi bannann pou ba mari w manje avèk ze sa. Si l vle l tou, l ka manje l avèk pen. Nou wè kòman m prepare li. Sa se Ou ka fè nenpòt ji, ok, ou ka fè nenpòt ji pou akonpanye ansanm avè l. Ou ka fè nenpòt ji pou akonpanye avè l. Mwen se lèt la m te vle, m just fè yon ti lèt a glas. Sa se kouto dekorasyon, fouchèt, ok. Sa se ti papye pou moun nan siye bouch li lè l fin.